Gon vwa. La pa legliz la, wi. Ou dwe swiv pou kapab ale la. E sa fè, lè n pale de vwa, e nou n ap pale de vwa ki se sa k rele chemen an. Bondye beni legliz la, wi. La pa legliz la, wi. E piske n ap pale danlèvman, piske nou di nou pral nan syèl, piske nou pral kot Bondye ye a, ebyen, nou oblije konn ki vwa pou nou pran antanke legliz pou nou kapab ale nan syèl la. E sa fè ke tout, m di w sa deja, tout kote w prale, tout kote w bezwen rive, ou gon chemen pou pase, ou gon wout pou pase, oubyen ou gon vwa pou pase. M sonje lè m te lekòl, m kwè se nan nivo primè, e yo t ap fè m konnen de diferan vwa. E yo t ap pale m gon vwa k rele Lavo, m ap di sa m sonje. Yo t ap di m gen vwa maritim. Konbyen moun la konn sa k yon vwa maritim? Amèn. Amèn. Ki sa k vwa maritim? Wout lan? Wout lanmè. La pa wè legliz la. Yo t ap pale m gen yon vwa aeryèn. La pa wè legliz la wi. Ay lè m te lekòl, m ap sonje tout. E ki vwa k vwa aeryèn nan? Wout an? Wout anlè. La pa wè legliz la. Yo t ap pale m vwa piblik. Hein? La pa wè legliz la, èske w la avè m? Vwa piblik la, kisa l ye? Vwa terès, vwa kote tout machin ap pase. E yo t ap pale m de vwa sa yo. Men lè m kòmanse grandi frè Bruny, Labib kite etap vwa sa yo. Li l ap pale m de la vwa de Letènèl. La pa avè legliz lan. A moun yo pa avè m non. Paske la mwen, èske w la avèk mwen? Labib ap pale m de la vwa de Letènèl. E pami tout vwa sa yo, lè n ap konpare tout se wout yo ye. E lè ap pale de vwa sa, e pa vwa ki ekri avèk X la, se vwa sa li ekri avèk E. Vwa sa, se li menm nou sot li nan Detewonòm, chapit 5, vèsè 33, li di, Vous suivez entièrement la voie que L'Eternel, votre Dieu, vous a prescrite. Konbyen moun Letènèl la gentan preskri yo yon vwa? Èske w la avè m legliz? Fò w pale. Konbyen moun Letènèl gentan moutre yo yon wout pou yo pase? Konbyen preskri yon vwa? E li di konsa, li di konsa, vous suivez entièrement la voie que L'Eternel, votre Dieu, vous a prescrite. Poukisa Letènèl oblije preskri yon vwa? Se paske l konnen e pou w ale nan syèl la, vwa maritim nou sot pale a pa ka mennen w. Bondye avè w wi legliz la. Letènèl konnen vwa aeryèn nou sot pale a, li p ap ka mennen w. Vwa piblik oubyen vwa terès yo sot pale a, li p ap ka mennen w. Men piske tout vwa sa yo p ap ka mennen w, Letènèl obliye vin a vwa pa l la, paske legliz gon kote pou yo ale, e kote n prale a, m pa konnen si w fè planifikasyon pou w al lòt kote, men kote Letènèl prepare pou n al nan syèl la, se lavwa pa l la, se li k ap ka mennen w la. Bondye beni w legliz la. Yè swa pandan m chita m ap medite, m te di nou m p ap rete. Pandan m chita m ap medite a mesaj la, paske lè m fin li fò m jwenn yon rema, fò m jwenn yon bagay. M pa ka rete nan li sèlman. Lete m ap mande, paske tout vwa yo men byeneme, gon kote yo kòmanse. Gon kote yo fini. Èske legliz la avè m? Èske ou konsyan tout vwa Oubyen tout chemen, oubyen tout wout, gon kote l kòmanse, gon kote l fini. Bondye beni w legliz la. Ou konsyan avè m? Tout wout, oubyen tout chemen, oubyen tout vwa, gon kote l kòmanse, epi gon kote l fini, gon kote l tèmine. Epi m ap mande Letènèl, Nan vizyon pa m, lè m fin fè rechèch, m chèche, m sonje te gon vwa k rele vwa maritim, gon vwa k rele vwa sesi, vwa, e, vwa, vwa piblik, epi vwa ayeryèn. Lè m rive sou la vwa de Letènèl, epi m di Letènèl, bon, kote vwa w sa a? Kot chemen sa a kòmanse menm? L ap pale legliz la wi. Kisa w konnen pral Letènèl pral di m? Vwa sa kòmanse depi a Gòlgota. Legliz la pa avè m. Vwa sa a m ap pale w la maten an, chemen sa a Letènèl trase a, li kòmanse depi ki kote? A Gòlgota. Paske se la vwa a kòmanse. Epi tou vwa a fon pakou. Amèn. Li monte lakwa. Bondye beni legliz lan. Vwa a monte lakwa. Vwa a desann nan lanmò. A legliz la pa avè m. Vwa a desann nan lanmò. Epi tou vwa a, lè vwa soti nan lanmò, vwa a pase, li fon pakou anndan kè m. Lapè wi legliz la. Ey, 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 ey! Lè vwa a fin pase anndan m, li pase anndan lavi m, kounye a la a, li rive nan syèl la. E Letènèl pral, amèn, pral, pral pèsonifye vwa sa a. Letènèl pral pèsonifye chemen sa a. E sa fè Labib pral di kèlkepa nan Jan 14, wi, Jan, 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 kote l pral di, Je suis le chemin. Ayaya, legliz la. Sa, sa se, e Thomas, Thomas, wi, k ap di konsa. E pa Thomas ki te di, m pa konn, m pa konn chemen an. M pa konn se Thomas wi, se Andre. Hein? Toma, Toma di se kot, kot chemen an? Letènèl kanpe, Jezi Kris kanpe, li di Toma konsa, w ap pran pòz ou pa konn chemen an, se ou ki dwa pa konn chemen an. Ebyen jodi a m vin di w, je suis le chemin, la vérité et la, et la vie. E pou l, amèn, pou l byen presize sa l di a, li di pèsòn, amèn legliz la, pèsòn pa ka rive nan syèl la si w pa pase nan chemen sa a. M pa konn kote w vle pase, si w bezwen. Ou tou pral nan syèl, m pa konn ki vwa w vle pran. Men sa k fè m sot li nan Sòm premye a la, se paske, amèn, e pa sèl Bondye ki gen vwa. La pa legliz lan wi. Ayayayayay, e pa sèl Letènèl ki fè vwa l. Satan ledyab fon wa, fon vwa tou. Frè Mak Anri, dyab gon vwa, oubyen dyab fon wout tou. Amèn, amèn, amèn. E sa fè gen de wout Labib di, gen de chemen. Amèn, amèn, amèn. Gen youn ki etwat, men byeneme. Gen youn ki glise, men byeneme. Gen youn ki difisil, men byeneme. Amèn, amèn, amèn. Gen youn ki pa asfate. Gen youn ki gen pikan ladan l. Amèn, amèn, amèn. Men se malerezman, oubyen byenerezman pou legliz lan, se li Letènèl ki te pou mwen menm pa vwa pase. E an verite, si m pa pase ladan l, si w pa pase ladan l, si w fè wout pa w, ou pral nan lan, ou pral nan lanfè. Men tout moun ki vle ale nan syèl, yo oblije. Sa pa vle di wi, yo oblije, yo oblije pase dans la voie de l'Éternel. Leve men w anlè di beni swa Letènèl. Leve men w anlè di mèsi Seyè. Di mèsi Seyè. Di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Nou di w la vwa de Letènèl li menm li kòmanse e depi ki kote? Depi nan Gòlgota. L ap fè pakou, li pran, li pran pye lakwa. L ale l pase nan mitan lanmò. Epi, li sot nan lanmò, li pase anndan lavi m, li pase anndan kè m, li fon pon, li viv anndan m. L ap pale legliz la wi, m pale lavwa pèsonifye, sa vle di vwa menm ki sifi, ki vin tounen moun nan menm, li ret anndan m, li viv anndan m, epi l al nan, l al nan syèl, li trase l pou nou, li di n se la pou n mache. Men byeneme, vwa sa a, vwa Letènèl la, chemen Bondye a, li pa respekte vwa maritim nan, li pa respekte vwa ayeryèn nan, li pa respekte vwa piblik lan. E sesi, lè l ap pase, li tèlman pa respekte vwa sa yo, li pase, li ka pase nan mitan lanmè. La pa vle di wi. A moun yo pa avè m. Èske w la avè m? Si w la avè m, di amèn. Èske w la avè m? Di amèn. Vwa Letènèl, oubyen wout Letènèl la pa respekte dife. Sa vle di lè Letènèl ap pase avè w, amèn, amèn, l ap pase anndan dife avè w. A moun pa avè m. Lè Letènèl ap pase avè w, si l vle pase avè w, li ka pase anndan lanmè a avè w. A moun yo pa avè m. Ay, li, gon yon tèks chante, li di, il trace, kòman? La route. Kòman, ay, ay, ay. Il trace la route nan, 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 nan le, nan van, au monde comme au vent, bagay konsa. Se li ki trase sa. Au monde comme au vent. Bondye di legliz wi, Letènèl kapab trase wout la pou ou. Amèn, amèn, amèn. Tèlman vwa sa, li menm li se yon vwa pwisant. Letènèl lè fini l ap trase vwa. Li pa respekte boukan dife. L ap avè legliz la. E sa fè ou pral wè lè 3 jèn ebre yo anndan boukan dife a. Amèn wi legliz la. Anyen pa ka rive yo. Paske Letènèl gentan konnen li va antre anndan dife a, li trase yon wout pou ou, ou menm ki anndan dife jodi a, m pa konnen kijan w pran bagay la, m pa konn ki dimansyon w nan Bondye, m pa konn kòman, amèn, w ap panse, amèn, ou p ap ka soti, petèt ou p ap twouve w nan dife menm jan, amèn, avèk 3 jèn ebre yo, men mè byeneme, men pwoblèm ou ladann nan ka reprezante yon dife pou ou. Maladi k nan vi w lan ka reprezante yon dife pou ou. Amèn. Pwoblèm w ap travèse a ka reprezante yon dife pou ou. Men piske se pa premye esperyans Letènèl pral fè avèk ka pa w la, sè Rosna, alelouya, se pa premye esperyans Bondye ap fè avèk ka pa w la, li konn abitye fè moun pase nan mitan dife deja. Ou menm k ap, amèn, k ap plenyen, amèn, amèn, ou wè ènmi yo dèyè w, epi lanmè wouj devan w. M vin di w se pa avè w Letènèl pral premye travay, se pa avè w Letènèl pral premye fè esperyans. Pèp Izrayèl te nan menm ka avè w, li te nan menm pwoblèm avè w. Lanmè wouj la te devan w, men byeneme, amèn, pèp, amèn, ejipsyen an dèyè yo, pou yo te fini, amèn, avèk pèp la. Letènèl pral trase yon wout nan mitan lanmè a pou l ba pèp la pa. L ap trase wout nan van. L ap trase wout nan dife. L ap trase wout kote pa gen wout. Pafwa nou konn ap kalkile, èske Letènèl ap mete m deyò la? Pafwa nou konn menm kite Letènèl dèyè. Nou konn di, èske m ap ka soti nan sa m ye a? Amèn, amèn, amèn. Nou pa menm panse a Letènèl. Nou pa menm panse avèk pèp Izrayèl ki te an travè. Nou sèlman ap di, èske Letènèl ap mete m deyò? Oubyen èske m ap ka soti? Men ou mèt envoke non Letènèl, tande byen, byeneme. Ou mèt envoke non l. Paske la parole de Dieu ap di, kèlke pa dans le psaume 91, il dit, quand il m'invoquera, la parole legliz la, quand il m'invoquera, je lui réponds. M ap reponn li. Wi. Vous suivez entièrement la voie que l'Éternel, votre Dieu, vous a prescrite, afin que vous viviez et que vous soyez heureux. Souvan fwa nou konn pèdi batay la. Souvan fwa nou konn dewoute nan chemen an. Se paske nou pa vle swiv antyèman la vwa de Letènèl. La pa vle egzanp? M souliye mo antyèman. M pa konnen sa Bib pa w la di. Lè yo pale de antyèman, yo pale de ke si sa se la l soti rive estasyon santral, Lè n ap pale de yon wout, si wout la soti Cerro Navia rive estasyon santral, pa egzanp, nou dwe swiv wout la antyèman. La pa bèl legliz la. Bondye beni w. E si w pa swiv li antyèman, ou pran pòz ou konn kote w prale. Pafwa m konn ap kondwi machin nan, m mete yon map. M mete map la, m mete yon bagay pou l kondwi. Map la ap di m fè la men m ap fè lòt kote. E sa k konn rive nou? E nan pi nan fè lòt kote, nan panse m konnen sa e di a, se gade m gade m wè tan pran m nan wout, m pèdi. Poutan si m te swiv sa. sa map la di m fè a, m t ap rive sen e sof. Bondye beni legliz la. Se sa k rive anpil kretyen. Yo di nou pou n swiv lavwa de Letènèl antyèman. Ou konn lè w pa vle swiv lavwa de Letènèl antyèman, ou vin sanble yon endisipline, ou vin tounen yon moun ki pa gen disiplin, ou vin tounen yon moun ki malere, paske se sèl fason, amèn, Labib di m la nan vèsè m sot li an la, yon moun kapab ere, se lè w swiv lavwa de Letènèl a vous avez-vous prescrit? Se sa, amèn, vous a prescrit, se sa li la, se moun ki swiv vwa Letènèl te preskri yo a. Se moun sa yo, amèn, lè w wè Letènèl trase wout la pou ou, li di w mèt viv ladan l, ou mèt mache ladan l, pa fè wout pa w, paske sèl mwayen pou w kapab ere, sèl mwayen pou souri kapab sou lèv ou, sèl mwayen pou w kapab toujou santi w ere. E sa fè m ap di w moun la, depi w wè w toujou viv malere, konnen w dezvye vwa a. La pa rele legliz lan, moun ki rete sou vwa Letènèl trase a, oubyen moun ki rete sou chemen Letènèl trase a, gwo van mèt soufle, w ap wè souri nan lèv li. La pa rele legliz lan, amèn, tanpèt mèt, amèn, mèt ap kraze brize, w ap wè, amèn, moun nan kontan, amèn, paske l konnen l pa mèt tèt li, li konnen, amèn, kote l ye a, kote l ap mache a, se Letènèl ki mete l la. Gen moun ou konn wè k ap ri, ou konn ap panse ke e pwoblèm li pa genyen. Se pa vre, se dyab la l ap demanti. L ap avè legliz la wi. Se ènmi an l ap di manti ou fè. Se dyab la l ap di manti w ap bay. L ap avè legliz la. E pa malad li pa malad ki fè w wè kè l toujou kontan. E pa pwoblèm li pa genyen ki fè w wè l toujou kontan. Se paske li rete dans la voix de Letènèl. E moun ki rete anba vwa Letènèl la, amèn, Letènèl pwomèt l ap kouvri yo anba plim yo. L ap avè legliz la. Moun ki rete anba vwa, amèn, ap mache, amèn, nan vwa Letènèl la. La parole de Dieu dit, amèn, wi, l ap pase zanj yo lòd. Pandan w wè w sou wout la, w panse w sèl la. L ap avè legliz la, wi. Pandan w wè w sou wout la, w gade agoch, an reyalite w pa wè. Ou pa wè moun k ap veye w, ou pa wè manman w, ou pa wè papa, ou pa gen zanmi, ou pa gen pastè, ou pa gen baz ankò, tout moun fin ale, yo kite w la. Men ret nan wout la, pitit la pa wè legliz la. Ou konn sa k fè m di w ret nan wout la? Se paske Letènèl gentan, amèn, gon kòmand ki fèt pou ou, gon lòd ki pase. Letènèl pase zanj yo lòd, amèn, pou pote w sou men yo. Amèn, amèn, wi, pou pye w pa frape kont yon wòch. Amèn, amèn, amèn. Menm si w wè w bite, amèn, ou p ap tonbe. L ap avè legliz la, e pa pou san rezon. Amèn. La parole de Dieu ap di, amèn, ils me poussèrent, amèn, pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a soutenu. Amèn. Lè w ap mache, ou wè pye w bite, w pa tonbe. Amèn, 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 amèn. E paske w konn parese w, l ap avè legliz la. Lè w ap kondwi machin nan, amèn, ou wè, amèn, aksidan vini pou fèt vre. Amèn. Aksidan machin nan konn frape. Pou jan w machin frape, pou w wè w pa gen anyen pitit. Ayayayayayay. Se paske se vre, Letènèl responsab. Li s on Bondye responsab. Sa l di ak men li, sa l di ak bouch li, ak men li akò, li akonpli. Wout Letènèl la pou mache ladan l. Nan Oze 14, le vèsè 9, Oze 14, le vèsè 9, la parole de Dieu ap di, sèl moun k ap ka mache nan vwa Letènèl la, ce sont les justes. Èske yon moun ka chache Oze pou mwen? Oze 14, le vèsè 9. Li di, sèl moun ki ka mache nan vwa Letènèl la, ce sont les justes. Men, e pechè yo, oubyen mechan yo, m pa konn kòman l di nan vèsyon pa w la, yo gen pou yo tonbe. La pa vle di non wi. Kisa nou di yo gen pou yo tonbe? Se pa mwen ki di l, se Labib ki di sa, fò m bezwen pou chèche Oze, chapit 14, le vèsè 9. Piske n ap pale de vwa Letènèl la, nou pale de plizyè vwa, men gen yon vwa vrèman k reyèl, gen yon vwa k pa sou blòf, gen yon vwa k ap mennen w nan vrè kote w dwe ale a. L ap pale egzanp, Gon vwa k pa dezye, malgre l difisil, li apik, men l ap mennen w si e si, paske, amèn, piske li kòmanse a Gòlgota, li fini nan syèl la, li pase anndan lavi m, li pase nan lanmò, li venk lanmò, li venk lanmè wouj, li venk dife, li venk, men amèn, amèn, pou w mache ladan l, pou w pa tonbe, Labib di fò w jis. Bondye beni legliz la. Ki moun ki vle se ou jèn li fè demwazèl. Ou mèt li pou mwen, èske ou ka li pou mwen kote ou ye la? Wi. Que celui qui est sage prenne garde à ces choses. Que celui qui est intelligent les comprenne. Car les voies de l'Éternel sont droites. Car les voies de l'Éternel sont droites. Les justes y marcheront, sa vle di se jis yo k ap ka mache ladan l. Mais les rebelles y tomberont. M pa konnen sou ki plas ou bay tèt ou a pou di sa. Les justes y marcheront, sa vle di se jis yo k ap ka mache ladan l. Men les rebelles, kisa l di? Y tomberont. Sa vle di jis yo, y ap mache ladan l, men rebèl yo, yo p ap ka mache ladan l. E sa fè ke jodi a tou m ta tou pwofite pale w de pechè, yon pechè avèk yon moun ki komèt yon peche. Moun yo pa tande sa m di an wi. Kisa nou di? Nou vle pale fè diferans avèk yon pechè, avèk yon moun ki komèt yon peche. Èske moun yo tande sa m di an la? An nou repete, yon pechè avèk yon moun ki komèt yon peche, se de moun diferan. La pa legliz la. Se de moun diferan. E sesi, se moun sa yo egzakteman yo pale dan le Sòm premye. Yon pechè, se yon moun ki p ap chèche padon. La pa legliz la. Bondye beni w. Nou di n ap fè diferans ant yon pechè avèk yon moun ki komèt yon peche. Moun nan k komèt peche a, nou, depi nou ouvri labouch, se yon pechè. Paske si m t ap byen analize, tout moun ki komèt yon peche, se yon pechè. Men, komèt yon peche pa vle di m se yon pechè pou sa. Poukisa? Paske si m komèt peche a, mwen chache gras Bondye, mwen mande padon, mwen konsyan de ke m komèt peche a, epitou Letènèl pral rantre, li pral parèt sou mwen, li pral di konsa, m konnen w peche. Se vre frè entèl vle lapide w, se vre sè entèl vle lapide w, men pou mwen menm, mwen p ap kondane w, ale, pa peche ankò. La pa avè legliz la. Bondye beni legliz la wi. Letènèl pral di dam nan konsa, machè, mwen m p ap lapide w, menm jan moun yo pran pou lapide w la. Men w mèt ale, pa peche ankò. Dam nan m pa konnen èske l te toujou peche. Men si dam nan pa janm fè sa ankò, an reyalite, mè byeneme, li jwenn padon devan Bondye. Ebyen dam sa w pa kontan. Lè w ap pran moun ki peche yo, pa mete l ladan l. La pa vè legliz la. Lè w ap fè lis pechè yo, pa mete l la. Èske w vle preche avè m maten an? Toutalè m prale. David fon baf. David bay Bondye yon kalòt. David, amèn, deranje Trinite a. David deranje kòtèj la. David kraze kè Bondye. Men David pral rive yon kote, li di, Seyè, je reconnais ma transgression. Bondye beni legliz la. Èske legliz la avè m maten an? Ayayay! Li di, Seyè, je reconnais ma transgression. Bon, men sa David di ankò. Li di, bon, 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 ma mère m'a conçu dans le péché. Amen, je suis né dans l'iniquité. Ayayayayay! Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Amen, wi, legliz la. Men David di konsa, Seyè, que les os qui sont brisés se réjouiront. David pwomèt Bondye, David fè yon. sèman devan Bondye. Li di, ou mèt fè sa pou mwen. Ou mèt retire chay la sou do m. Ou mèt lave men m. Ou mèt lave kè m. Atravè de bouch mwen. M a mache pale, pale. Amèn. M a mache preche levanjil pou ou. L ap lave legliz lan. David, amèn. Se vre l peche. Se vre l komèt yon peche. Men, amèn, avèk konsyans li klè devan Bondye, li di, Bondye, se pa moun ki fè l pou mwen. Se mwen menm, menm, menm ki fè l. Et ceci, je suis péché contre toi, je fais ce qui est mal à tes yeux, afin que tu sois juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. David jwenn gras wi, mezanmi. N ap avè legliz la. E David tèlman jwenn gras, yon nèg ki te nan eta sa, amèn, Letènèl pral kanpe yon lè, li pral di, j'ai trouvé David, un homme selon mon cœur. N ap avè legliz la. Ou wè se pa bagay menm avè w tande nou wi. Amèn, ou menm k ap pran pòz ou pa janm peche a. Amèn, pou lè w peche ou pa mande padon. Lè w peche ou pa konsyan. Lè w peche ou pran pòz kache men, voye wòch. Ebyen, pou parèt devan Bondye, tande, parèt devan Bondye, di Bondye, me voici, m konnen m peche, m konnen m fè sa k pa bon. Sepandan, Sayil nan menm pozisyon a David. Li di Bondye, men non, pa ban mwen mouri nan men w. Sayil nan menm pozisyon a David. Sof ke yo pa t fè menm peche. David fin peche, li di, Seyè, mwen konsyan, eksetera. Sayil di, J'ai péché, mais honore-moi. Pou w tande a ki vwa, wi, David, Sayil ap di, onore l la. Avèk gwo vwa, li di, J'ai péché, mais honore-moi. Li di, ou wè moun ki peche a awogan. N ap avè legliz lan. Moun ki peche a, amèn. Pechè a. E pa moun ki peche a non. Le pécheur ne sait comment parle aux gens. Pechè a toujou awogan. Amèn. Li toujou parèt. Li toujou grandè. Li toujou p ap imilye. Li toujou gen ògèy. Li paske l konnen pa gen moun ki ka fè l kite sa l ap fè a. Malgre l tande gon syèl ki pou piyay kounya la. Tout moun rantre pou al nan syèl malgre l tande amèn gon dlo nan zye w ka gen la se sèl nan syèl la l ka seche wi ou ka fè tout vi w ak dlo nan je w la pa wè legliz lan se konsa Letènèl trase wout la pou ou e konsa Letènèl fè bagay la pou ou w ap fè tout vi w ak dlo nan zye e sèl Jezi Kris wi k ka cheche l e nan syèl la wi la pa wè legliz lan gon moun ki ka gon maladi la men byeneme ou ka fè tout vi w ak maladi an wi e nan syèl la l pral trete wi wi se lè pou e son twonpèt la ka trete l, paske lè twonpèt la sonnen kite m di w, vye kò sa k malad la ap ret atè, li gen pou transfòme, la dayè syèl la p ap pran moun malad, syèl la, èske w tande frè Jovenel la, syèl la p ap pran kò ki malad, l ap fè ke amèn, syèl la byen planifye, li konn sa l ap fè a byen, tout moun ki malad, lè twonpèt la sone, amèn, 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 ou wè si mwen m si m malad, si doktè di l pa ka fè anyen pou mwen, m ap tann son twonpèt la, l ap avè legliz la wi, paske m konnen son twonpèt la ka trete m. Ayayayayayayay son twonpèt la ka trete m paske lè twonpèt la sonnen amèn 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 vye kò sa ki gen tèt fè mal ki gen kansè ki gen amèn vant fè mal zo fè mal matris fè mal fibwòm kis nan ovè ki pa ka kite w anpè ou malad nan twonp Letènèl amèn amèn di konsa vye kò sa gen pou rete amèn e sa fè ke li enpòtan amèn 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 pou tann son twonpèt la pou kapab geri gen moun se nan syèl la yap geri frè Valdo yo pap geri isiba paske Letènèl konnen si yo geri yap kite l. Letènèl konnen si yo geri y ap abandone. Letènèl konnen si yo geri yo p ap sèvi l ankò. Pwoblèm ou genyen ou pa konnen, mande Bondye pou w wè. Men Letènèl konnen si l kite w ladan l, si l retire w ladan l, li ba w solisyon an. Talè, amèn, amèn, se gade Letènèl w ap gade, w ap pase la, ou pa menm di l bonjou menm. L ap ap legliz lan wi. Moun ki san pwoblèm, anvan yo leve san priye. Moun ki san pwoblèm pa janm, pa janm non. Men anvan yo twò byen, yo pa janm, pa vle di pa janm nan. Poukisa moun ki pa gen konba toujou leve la, ou konn sa m di w la, yo byen rad. Pa gen anyen pou fè yo priye, pa gen anyen pou fè yo chèche Bondye, paske yo pa gen konba. Men kan yo nan konba, se lè w wè yo ap chèche Bondye, se lè w wè yo tèt anba, ou wè yo sou jèn, yo sou montay, y ap chèche, paske yo nan konba. Yo nan konba. Men piske, amèn, Letènèl di nou konsa. Letènèl di nou, lè twonpèt la sonnen, tout pwoblèm sa yo gen pou rete isiba. Syèl la pa gen kote pou met pwoblèm. La pa vre mezanmi? Syèl la pa gen kote pou met pwoblèm. E syèl la pa gen kote pou met pechadò. Nou di yon moun ki se komèt yon peche a, l ap komèt peche a e l ap konsyan l komèt peche a, l ap mande Bondye padon, li p ap tounen ankò. Men moun ki fè pwofesyon peche a menm, moun ki se pechè a menm, amèn, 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 l ap pale l peche, li gade l peche, amèn, li fè yon mouvman l peche. Ou pa konn wè gen moun k ap gade w a yon je pechè, yon je pechadò? Ou poko janm gade. Ou poko janm wè je pechadò? E moun nan gade w wè se yon je pechadò? Jan l gade w la, yon je pechadò, yon rega pechadò. E sesi, m ta swete nan asanble a la pa gen moun konsa. M ta swete sèlman sou YouTube avèk Facebook lan ki gen moun konsa. Men nan asanble kote pastè Eli ap dirije a, pa gen je, pa gen rega pechadò. E ou menm ki la, ki ta konn gon rega pechadò, veye w avèk jan de rega sa yo. Ou menm ki la ki gen pawòl pechadò, gen de se de pawòl, amèn, se pawòl pechadò yo ye. Gon de demakaj ou bay, se demakaj pechadò yo ye wi. La pa nan legliz non. Bondye beni w. Ah, ou pa vle di amèn. M di w gon demakaj ou bay. Gon mawonaj ou bay, se mawonaj pechadò l ye. E pa swa ou peche k fè w pa prezante, ou pa vle prezante devan Bondye. Ou tèlman ou abandone, ou ale, ou kite Bondye w ale. Paske ou pa vle mache sou vwa Bondye bay la. Ou pa vle kòm yon peche, amèn, yon pechè padone. M pral di w Bondye pa gen pwoblèm avèk pechè repantan. Amèn. Gen moun ki konn di Bondye pa gen pwoblèm avèk pechè. Non. E pa Bondye gen pwoblèm avèk pechè a, men li pa gen pwoblèm avèk pechè repantan. Li pou w repanti. E si w pwopòz repanti w jodi dimanch lan, demen si Dye vle w tounen nan sa w te ye a, an verite pa gen syèl pou nanm ou. L ap lave legliz la. P ap gen syèl poukisa? Paske, amèn, w ap sote kòd, w ap jwe marèl. Jodi a se mwen, demen se pa mwen. Jodi a m la, demen se pa m pa la. Jodi a m parèt, demen si Dye m disparèt. Non, levanjil pa fèt konsa. Men byeneme, si w sa di w se sa, l ap lave legliz lan. Si w se kretyen, se lè, amèn, lè a rive, tout kretyen yo dwe rasanble, paske dans le psaume premier, Letènèl ap pral pale, l ap di konsa, amèn, p ap gen chans pou les pécheurs dans les assemblées des justes. N ap avè legliz la wi, p ap gen chans pou les pécheurs dans les assemblées des justes. E sesi, nan dènye vèsè nou sot li a, li di konsa, amèn, Letènèl, car Letènèl connaît la voie Hey, des justes et la voie des pécheurs mène à l'enfer. La pa vle di sa. Vle di, se de diferans de vwa n ap pale. M fin preche. N ap fè diferans de vwa oubyen de wout, de chemen. Gen de chemen. Gen de tip de moun. Menm lè w wè moun nan la, l ko la avè w, fò w detekte byen pou w wè nan ki chemen l ap mache. Fò w swiv aksyon l pou w wè nan ki wout li ye. Ou gen dwa byen panse l nan wout Letènèl ki trase a. Poutan l pa nan wout la vre. E mwen menm swiv mwen byen pou w wè si m pa nan wout la. E dabò, salmis lan pral di, David menm dan le Sòm 139. Avan dènye vèsè a, li di, Sonde-moi, ô Dieu, connais mon cœur. Regarde si je suis sur sa, sur mauvaise voie. Sa vle di, ou menm ou pa janm fè priyè sa. Lè m di w, ou mwen mache veye mwen menm. La pa bèl egzanp. Si m di w veye mwen, m ap veye w tou. La pa bèl egzanp. A moun pa avè m. Di moun ki bò kote w la, se yonn veye sou lòt li ye tande. Se yonn veye sou mwen menm ou mèt veye m. Paske depi m mache sou movèz vwa a, amèn, e pa sèlman Letènèl k ap konnen, men pitit Bondye yo ap konnen. La pa bèl legliz lan? E pa sèlman Bondye k ap konnen, amèn, nou sèvitè Bondye yo ap konnen, menm payen yo ap konnen. Paske gen kèk aksyon ou fè, payen ap di w monchè sa pa bagay kretyen non, kite sa pou mwen. Amèn wi legliz la. Wap konn tande bagay sa? Ou ta kite sa pou mwen monchè ki pa konn al legliz. Ou ta kite sa pou mwen machè ki pa kretyen. Ou menm sa a, menm payen ou ki ta ap baw ap baw dikte. David di, Regarde, Seigneur. Si je suis sur une mauvaise voie. Paske puisque la voie des pécheurs mène à leur ruine, men vwa jis lan l ap mennen nan syèl. Piske n di n pral nan syèl, piske n di nou pral kote nan plas ki te prepare pou nou an, ou pa ka mache nenpòt ki jan. Lè w sou wout la, lè w sou wout Kris la, gon jan w ap mache, w ap fè moun doute de ou. Bondye rele legliz lan wi. A ou pa wè. Nou lè w sou chemen Kris la, gon jan w ap mache, w ap fè moun doute de ou. W ap fè moun mande èske se kretyen w ye vre. E li pa ta sipoze konsa. Lè w sou wout Kris la, gon jan w pale. Gon jan w ye nan kay la avèk mari avèk madanm nan, gon jan w ye avèk vwazinay la, w ap fè mande, èske se kretyen w ye vre? Èske ou pral nan syèl vre? Poutan w sou wout la, w ap mache mal. E sa k bèl la, depi w fè fo pa w konnen, menm lè w pran pòz rizye w, ou pran pòz je chèch ou, ou pa vle fè konnen w fè fo pa. Wi ou fè fo pa. Ou konnen, premye moun ki konnen w fè fo pa e ou menm. W ap pran pòz ou pa gen konsyans. W ap pran pòz konsyans ou mò. Non, se paske lanfè ou vle al ladann nan li pa bon pou ou. Depi w fè fo pa ou konnen. Men lè w sou wout Bondye a, gon jan pou w ye. Gon jan pou w konpòte w. Gon jan pou w mennen bak la. Ou pa ka nan neglijan konsa. W ap fè neglijans menm jan avèk lè 5 fòl. Ou rann anyen pa anyen. Ou neglijan. Ou pran tout bagay a la lejè. Aktyèlman la gon tèm n ap trete nan etid la ki trè bèl, ki se la lejète. Lejète di kretyen. Anpil moun ap fè lejète. Malgre yo se kretyen. Se vre wout la difisil. Se vre wout la danje. Wout la apik, li fè nwa pafwa. Ou pa konn kote pou met pye w. Men ou mèt fè Bondye konfyans. Moun ki trase wout la, enjenyè trase wout la, li konn sa l ap fè trè byen. Bondye beni w legliz la. Li konn sa l ap fè. Ou pa bezwen pè. Si w wè pandan w nan wout la, ou santi pye w vle tonbe, pye w vle glise, leve men w anlè, di Bondye lokalize m. Konbyen moun ki vle leve men yo anlè la, di Bondye lokalize m? Ann di Bondye lokalize m. Lokalize m Bondye! Lokalize m Bondye! Lokalize m Bondye! Lokalize m Bondye! Ann frape men pou Bondye, ann frape men. Ann frape men. Wi. Li ki trase lawout o mòn. Bon ti bagay non. Kondwi San nil doute, les pas de ses enfants. Amen. An nou kanpe, legliz la. An nou kanpe. An nou kanpe pou nou priye rapidman. Ban mwen chan, ban mwen chan. Di conduira. Nou gen yon sèvant ki di nou li fè yon vizyon kote ke li wè n ap fè yon priyè pou frè Jean Rony. E m pa konnen si frè Jean Rony kapab pase devan pou nou kapab fè priyè sa pou li. Frè Jean Rony, pase devan. Nou pral lonje.